vin nan peyi sa, mesye. Si m konnen m pa vini non. M ap chache travay, m pa ka jwenn travay. M pa konn sa m fè non. Moun yo vin avè m, yo mete m lakay yo, m panse y ap chache travay pou mwen, yo pa chache travay. Yo pa fè anyen. Tèt chaje, m ap oblije ap met pye m deyò, m konn sa m ap fè. M pa gen lechwa. Yo, m sezi wè yon vi konsa wi papa. Sa k pase? Kisa vi a gen la? Yè kòm jou e bagay semèn menn, m poste nan travay la, m panse m pral pase yon bon wikenn menn. Ou konnen m rive lakay lan m lage kò m frè. M rele de twa ti bagay, ou konprann. Pou vin ban m ti plezi lakay la. M te janm jwenn nèg. Yo, bagay sa strese nèg wi papa. Ou pa tcheke m ou di w rele nèg. Ou konnen m pa ka pa gen, m pa ka pa mete w, m pa ka pa mete w alèz monchè. E mwen pou tcheke, ou konnen nan vil la la. Pifò nèg yo e mwen depi yo bezwen yon bagay e mwen y ap tcheke pou ba yo li. Kote sa monchè? E ou y ap tcheke? Bon, m kwè m te tcheke zenzen m pa t jwenn misye menm. Ou tcheke zenzen. Nan vil la la e Topi an k gen tout kontak yo wi papa. E mwen wi. M ap retounen rele w ankò ok. Sa k gen mesye? M panse w ap gentan ateri la wi papa. Tèt chaje, sa k ap fèt menm? Ah men ou konnen mwen m deja fè l avè nou, m ap rete debou, m ap rete kanpe. Ah monchè ba yo. Monchè men kòman wikenn nan ye nan men w la menm? Monchè, ou wè. Depi sou jan w wè m lan, ou gentan wè wikenn nan bèl nan men m wi papa. Ou konprann? An pasan nèg, an pasan frè, m tande yo fè m konnen gen de twa grenn fanm ki vini nan vil lan la frè. M tande gen nèg vin dèyè travay. So, m pa konnen, m pa konn bò ki kote yo ye frè. Men m p ap kache di w tòg, nenpòt sa m jwenn nan m ap met men sou li papa. A men pa gen cho non papa, pa gen cho non. Depi yo nan vil la, se mete may wi. Son ti silans papa. Bonswa. Bonswa. Oh madam. M ba dlo silvouplè. Bonswa wi. Anfòm. Bon, eskize m wi, paske nan zòn nan la w rete? Non, okontrè se travay m ap chache, ou konnen m gen yon bon ti tan isi, m desann kay, ap fè yon desann kay yon moun. M oblije met pye m deyò paske l pa ede m jwenn travay. Ou pa sanble yon moun ki p ap travay non cheri, ou anfòm wi. Oh mèsi. Klere, klere papa. Bon, si w ap gade sou laparans menm. Mwen tande w te di yon bagay, m te lwen de sa w t ap pale a paske mwen m gen pwoblèm depi yon moun pa pale avè m, ou mèt ap pale, m pa antre nan koze a men m toujou ap pran son an si se pa sou mwen w ap pale. Paske m nan premye pa m tande yon son bagay ki pati m pa tande l fini, m pa konnen si sa ap deranje w, si w te ka repete l pou mwen silvouplè. M ap chèche travay, m poko ka travay. W ap chèche travay, ou pa vin nan vil la lontan? Non, m apèn ka gen yon 3, 4 mwa. Men cheri, sa ki enpòtan an, m deja la, e travay ou bezwen, depi w wè m ou deja ap travay wi boo. Depi ou pa mande pou Black Sonson. Mèsi Bondye. Depi ou jwenn Black Sonson ou gentan travay. Depi w wè baz sa la cheri, se yon baz m te ka di w ki gen anpil kontak, ou konprann, depi w pase la, ou mèt tou di w jwenn travay. Bon, se sa m t ap chache, anben ki tip de travay li ye menm? Paske m tèlman bezwen travay, m pa konn sa m fè ankò. Cheri, pa bò isit la nou moun travay. Nou bay gason travay, nou bay fi travay. Paske gason gen yon wòl de travay nou ba li pou li fè travay nòmal. Fi tou nou gen yon travay nou ba li pou l fè l nòmal. Men a kondisyon. Fi a nou ba l travay, li deja konnen pa gen anyen w ap fè ke ou pa redi. Gon pri a peye. Alèz. Oh, esplike m, m ap Mete dam nan alèz menm. Ba yo se yon kesyon. Ban m m ap ba w li. W ap, m ap ba w travay. Fon ti silans, fon ti silans, m pa konn si se Septen ki te fè ti mizik sa. Ban m m ap ba w. W ap gade ou pa di mwen anyen. Di ba yo, ban m m ap ba w li ye. E konsa l ye la. Sa ou pa t bezwen menm kite m te di w li. Paske w ap deja konnen m ap ba w travay epi sa ki enpòtan w ap deja fè l bou. Ou nou wè m sou wout mwen, m ap chache travay, yon bagay nou konnen ki nan peyi etranje ki si yon tèlman ki si enpòtan, kounye a w rele m sou wout mwen w ap pase m nan betiz, gad figi nonm nan. Cheri, e pa gad figi moun, ou konnen nan peyi etranje vrèman vre, tout moun ki soti Ayiti se de travay, ou soti nan lòt peyi ou vin de isit, se de travay ou vini, men ou pa gen yon travay, m ayisyen cheri. M s on ayisyèn kounye a pou ou fè m jwenn yon travay sa w di, m t ap figi nonm nan, e sa w vin chita fè nan baz sa, vin chita ap pase m nan betiz. Antouka, e ban m m ap ba w, so di l, di l sa pou l ba w, epi w konprann. Cheri, tande, tande byen cheri, matmwazèl, matmwazèl, m pale w cheri. M ap tande nou wi. Ou se yon bèl moun. Poukisa w ap fè tèt ou enjistis? Ki enjistis m ap fè tèt mwen kounye a pou m vin. Non, nou pa ka fè sa. Ayisyen pa Ayisyèn mwen ye, nou se ayisyen nou pa ka pran sa fè blag vle. Oh oh, e ayisyen nou mete karaktè sou nou. Oh oh. Ou gen fanmi tou, te gen dwa rive nan peyi pa t ap travay. Ou te ka gon kouzin, yon sè tou sa. M pa apresye sa menm non. Fon ti silans, fon ti silans. Okontrè, ban m di, cheri, tande, tande. Si w ka fè dam nan jwenn travay la, fè l jwenn travay la. Figi nèg la, e sa tèt li nèg la. Retounen pou m ti pale w mwen. Yo pa apresye sa mesye. An pasan, gad gwosè bouda w. Manzè gen sou li wi papa. Non, manzè gen sou li, men. W ap woule. Ou te ka gon fanmi w nan sitiyasyon an tou men. Fanmi m pa t ap ka nan sitiyasyon paske m gentan la pou m ba l travay. Ou pa fè gason rete. Pandan ke ou wè m di sa a men, m bezwen travay la baz. Li pa nòmal non apa ou gen fanmi. Imajine w moun nan lakay moun nan fò l peye kay, fò l peye bil men. Ok, enben li pa bezwen travay. Sak di yo peyi isit dous. Si l te bezwen travay, m te di pi ban m yon bagay pou ki pa t jere m te jere l tou. An e ou nan sa w wè. Antouka, nan sa w wè. Ou tande yon sitiyasyon rive konsa. Ou tande li kouche l, fò l plimen jan yo itilize l la. Li pa kite lakay li epi l ap Antouka men, mesye, fanm nan ale pa gen diskisyon ankò. Non, m vrèman pa apresye. Kote moun nan m di w chache pou mwen pou travay la menm? Ah patwon, tout tcheke m tcheke moun nan patwon, anyen pa mache non, m pa jwenn moun nan menm. Monchè, ou genlè pa tcheke moun nan. Peye pou m peye w pou chache moun nan pou mwen? Ah m tcheke moun nan monchè, bon jere, gad kouman w mete m fre patwon, bon se ou k mete m fre konsa. Ah m te kwè ou pa t ap di mwen k mete w fre menm. Ah monchè, fò m ta engra anpil pou m pa ta di sa menn, bon se ou k mete m fre konsa menn. M tcheke moun nan menn, anyen pa mache menn. Men de tout fason fò m jwenn moun nan pase m pa ka kite plas la a vid menn. Non, plas la li menm se pou se yon moun ki pou ladann menn. M ap mete may e fò nou soti jodi an la, n ap gade pou nou wè si nou jwenn yon moun nan lari a jis pou nou mete yon moun nan plas travay la menn. Nou pral kanpe sou ti plas la la menn pou nou wè moun k ap pase, kenpòt moun k ap pase, n ap rete gen moun nan gen dwa pase se de travay li ye, li wont pou di sa. Nou pral kanpe sou ti plas la pou nou wè menn. Wi, se sa li ye wi, paske moun nan li menm li gen dwa bezwen travay la la, li pran lari l ap chache. Epi depi nou jwenn moun nan, n ap mete moun nan nan plas la menn. Ah, enben nou pral kanpe sou ti plas la pou nou wè menn. Men pa gen pwoblèm non patwon. Pa gen pwoblèm pase se konsa bagay yo ye menn. Pase ou mete m fre menn, ou pa ban m fè ti mache ansanm avè w jodi an la menn. Ou konprann sa m vle di w la? Kenpòt moun m jwenn nan fò m pran l pou plas la pase semèn lendi a la fò moun nan ka nan plas la. Men pa gen pwoblèm non patwon. Pa gen pwoblèm. Enben nou al kanpe la pou nou ka kontwole, n ap pran ti van nou la bagay sa yo. Bon, ou konnen se mwen menm fò m la ansanm avè w. Bon se konsa bagay yo ye. Jis pou nou jwenn moun nan. Ya. Men, jan bagay la ye la frè m, patwon, e n ap kontwole pou nou wè la, si nou jwenn yon moun k ap pase la, nou pale ansanm avè li epi jis pou nou wè kòman nou kapab jere sa menn, pou nou pa kite plas travay la vid. Wi, fò plas la gen moun ladan l. Ya. Paske depi lè, ou konnen, lè te gen yon moun nan plas la, moun nan kite. Moun, fò gen moun nan plas la pou ranplase plas la menn. Ya, moun nan t ap mal jere travay la menn, li t ap mal jere travay la, si l vle l pa t vle travay la ankò menn, se pito gon lòt k ap soufri. Wi. Ou konprann? Se konsa l ye la wi. Ya, patwon, pa di konsa ke, pa di m konsa ke se moun nou ap tann pou met nan travay la avan pou ale menn. Bon, ou konnen tout bagay sou kont ou menn. Se moun nan m ap tann avan pou m plase nan plas li anvan menn. Waw, ebyen pa gen pwoblèm non menn, n ap mete may la menn, nou nan lari a la, n ap swiv la menn, nenpòt moun k ap pase n ap rele moun nan. Ou konprann? N ap rele moun nan pou nou mande l si l pa sou travay tou, n ap tou kanpe la pou nou kontwole. Waw, pandan n ap pale de sa la, mwen wè yon madanm k ap pase la. Nou rele l non men. Ey, madanm! Silvouplè, ou ka rive kote nou? Si w di yon bagay serye, pa tanmen rele m paske. Ah, vini, vini, ou konn ou pa konn sa n ap di w la, ou mèt vini cheri. Bonswa. Bonswa. Bon, men sa l ye. Sa vle di, se mwen menm ki akonpanye avèk patwon m la. Ke patwon m nan gen yon antrepriz. Ke te gen yon moun ki te nan yon plas travay, ke moun nan ap mal jere travay la. Epi jis, nou voye moun nan ale. Epi patwon te bezwen yon moun pou ranplase li. Kounye a, li te mete m nan rechèch moun nan depi yon bèl moman, m pa janm ka jwenn moun nan. Bon, pandan m pran lari avèk patwon la. Bon, pandan nou wè w ap pase a la, jis nou rele w, m pa konnen si w nesesite travay, m pa konn sa. Okontrè, se travay m ap chache. M te wè 2 jèn, 2, yon seri jènòm ki te nan wout la, m te menm di yo kisa m te bezwen. Yo t ap pase m nan jwèt, okontrè yo te menm di pou m, an mòd mo kreyòl la tèlman gwo, m pa ka lage l nan figi nou konsa, pou m te fè l, apre y a ban m travay. Mwen m pa tcheke pou sa. Si e sa w pral mande m tou mèt tou di Non, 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 cheri, nou pa moun konsa. Patwon m pa moun konsa. Sa w panse patwon? Mwen m wè l ka jere plas la pase si jèn mesye yo t ap pase l anba betiz. Mwen menm se moun nan m bezwen menm ki mete m kanpe la. E sitou plas la se yon fi nou bezwen pou moun nan plas la. Men sa w panse kounye a la n ap ba li 4 la epi l ap rele nou. Kòm nou nan wikenn la epi nan semèn nan epi l ap rele nou epi pou pase jis pou nou ba l tout pou nou fin plase l epi pou ka ale. Wi ou konnen plas la se fi k pou ladann. Sa fè se fi k pou ladann se ou konnen fi toujou atire moun. Ok ok m konprann sa. Wi se yon fi ki te ladann deja. Antouka kòm ou te gentan ban m 4 la jis pou m te si m te jwenn moun nan jis pou m te bay moun nan 4 la jis pou te ka rele li. E m ap pwofite bay moun nan 4 la jis pou wa rele l. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Bon, sa m te di w, m di w ou pa bezwen, ou pa bezwen Nan bat kò w bay sa w ap jwenn, w ap jwenn moun nan, konprann? Sa yon nimewo? Ya, sa se nimewo patwon. Depi w rele patwon, e patwon ap ba w tout done yo nèt jis pou vin travay. Enben ok, dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Men nan lendi m ap bezwen moun nan di, paske m p ap la. Fò m gentan met moun nan nan plas la anvan m soti. Bon, travay m ap chache. Depi yon moun ap chache travay, ou deja konnen moun sa a toujou prè. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Enben ok dakò. Enben ok mèsi n a pale. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Mèsi bokou n a pale. Ya, konsa m te di w la patwon. Paske gen moun nan lari a menm si w tande ke jan bagay yo ye, gen moun nan lari a ki bezwen travay menn. Gen moun ki bezwen travay. Pandansetan moun nan nan plas travay la ap mal jere li, e gen moun k ap soufri de sa. Men bon, nou deja jwenn yon fi nan plas la menn. Ya, se yon fi nou te bezwen. Enben pa gen pwoblèm non. Men sa w panse, pa gen fache ankò bagay sa yo, paske gad kòman w mete m frè patwon. Gad, gad, nou deja jwenn moun nan, nou prale. Nou prale, pa gen pwoblèm. Oh, sa genyen menm bro? Nou pa bezwen ap kouri m dwe m ap kouri m. Lajan pou tou ban mwen monchè. Papa misye mande lajan sa la. Kòman, oh, bon dwe m di kòman m mande w lajan sa la frè. Bon m byen kwaze w la e frè, ban m retire kas nan zòrèy mwen mwen frè m. E si te gen moun ki t ap vini menm? Pa bezwen kont mwen dwe w dwe m. Sa k men sou vòlè w kanpe menn. Oh genlè sou vòlè w kanpe monchè non monchè tou ban mwen l non m pa gen anyen pandan wikenn nan la non frè. Yon nèg m ta pral tcheke la m wè kòman m kanpe la frè wè tou ban mwen l m jere bay mwen wi frè. Sou sa frè non baz m prale la papa. Oh oh sa fè m pral nan baz wap tou ban m kòb mwen fò al nan baz la monchè kiyès? M gentan voye bay nèg yo non monchè oh men sou vòlè w kanpe ou pa ta ban m kòb la menm frè. Men yo pa gen pwoblèm wap vin demen nan lè sa konsa w mèt tcheke. Non non ki demen sa dat m tande wap travay epi w pa touche menn. Bon gen kòb wal bay nan baz ou pa gen kòb pou peye m. Yo men nan men. Yo papa ban m M pat wè w frè. Kòman w pat wè m nan menm? M pat wè w pa dem. Ou dwe m, ou pa konnen pou fè rezèv lajan papa, tou ban mwen papa, tou ban m kòb papa. Ou konn nan peyi sa gen rezèv frè. Ki mele m, m bezwen konn ki bò w ye frè m. M pa bezwen konn anyen non frè m. Mesye, sa nou gen la? Oh, apa m ti vòlè sa k dwe li pa vle ban m lajan m menm. Oh, mesye nou Ayiti la, sa n ap fè konsa nan lari a, nan etranje nou ye? Ki mele m pa Ayiti? E lajan m ap defann li? M pa bezwen konn ki bò m te ye, lajan m ap defann menm. M mete misye nan dat pou misye vin pran kòb la. Misye rele m, misye di m konsa li nan yon lòt vil, m mèt kenbe kòb la pou li. Sa m te di w, m pa di w kilè m ap, pa di w kilè m ap ateri. Pa kenbe nan men. Oh, dwe m tout kòb. Èske m te ka fè kòb la? Non, oh, w ap peye m papa. Nou men ayisyen defo nou sa depi nou dwe yon moun nou pa chwazi peye moun nan. Pandan nèg la dwe m ap ban m twò sou lajan m. Misye dwe m 600 reyal li pa janm ban mwen l. Men tou ou dwe l ou menm fò w konnen menm yon moso pou te ba li. Non, lòt ane m ap peye misye. A men sou vòlè w kanpe vre. E pa sou vòlè. Oh, e pa sou vòlè. M pa ka dwe nèg la, m dwe nèg la, nèg la pran pasyans pou m peye, nèg la pa ka kouvri san konsa. Ok, dakò. Li dwe 600 reyal. M bezwen deplase, m pral fonksyone menn. M ap ba w 600 reyal sa pou li, ok? Pou sa, men. M ap ba w 600 reyal sa pou li. Mèsi cheri. Mwen sou vòlè w te kanpe, ou gen chans anpil wi frè. Ou gen chans pou mòde. E pa manzè t ba w kòb la la, se sa premye nan, premye nan m t ap fin ba w kòb la, m grennen ba l nan mouda w. M t ap chache konn ka m boule kote w rete la monchè. Mwen sou mwen solo. Jan m te pran kòb la nan moun nan konsa m ap ba w l. Men depi w demontre m. Nou menm ayisyen defo nou sa vre. Non, depi w demontre m ou tòg, m tou tòg nan lari a tou. E konsa m sèvi. Ay, m pa nan ti sousou a nèg, m dwe w, fò tann m peye w. Ou pa ka voye flèch sou mwen. E mwen menm tout kote m pase moun konnen m. M pa vòlè. M fè bagay mwen nòmal. Ou kwè w sonje moun sa k kanpe devan w jodi a? M pa kwè si m te ka kanpe moun sa nan cheri sa se. M pa kwè m rankontre yon moun nan vi m konsa non, bèl moun. Ou kwè sa? Ou sonje dènye fwa lè m t ap chache travay la mwen te di w, ou te di m ke pou w te fè m jwenn yon travay se kouche pou w te kouche m. Ale pou l fè l nòmal, men a kondisyon. Fi a nou ba l travay, li deja konnen pa gen anyen w ap fè ke ou pa redi. Gon pri a peye. Alèz. Oh, esplike m, m ap konprann. Mete dam nan alèz menm. Li alèz. Se yon kesyon, ban m m a ba w li. W ap, m ap ba w travay. Fon ti silans, fon ti silans, fon ti silans. M pa konn si se Septen ki te fè ti mizik sa. Ban m m a ba w. W ap gade, ou pa di m anyen. Di ba yo, ban m m a ba w li ye. E konsa l ye la. Bon, mèsi m avan. Anben se mwen jodi sa ki ede w. Nou menm, nou menm ayisyen nou gen sa pou defo menm. Nou sipoze chanje mantalite nou, karaktè lakay nou. Dayè anplis, dènye jou mwen jwenn ou nan lari w ap fè tip de travay sa yo. Li pa bon, jèn gason w ye, chache travay ou fè, chache metye w. Sa pa bon menm. Ok, m peye l pou ou dènye fwa menm. Pa fè sa. M ta swete sa ou te pase a ou pa rive yon lòt moun ankò paske ou pa konn kiyès k ap mache w nan lari. Ok? Dayè ou fè m sa, m te ka ti sè w, m te ka yon kouzin ou kèlkonk, men ou te chwazi fè sa ansanm avè m, men jodi a gade se mwen ki ede w nan sa w ye a. Mesye a te ka gen dwa tire kou sou ou, joure w, men mwen m chwazi ede w. Pa fè sa ankò, ok? Chanje mantalite w, ok? Se m konsa m te fèt la paske nan lavi a gen anpil moun ki aji, se lè fini yo pral di poukisa yo te aji. Ou chonje vrèman lè w di m sa, se kounye a m byen kalkile m wè vizaj la vrèman vre li pa etone pou mwen. Se pandan m te chita nan baz la, yon bagay m pa t janm konn fè nan vi m. Se jis ou fè l pou w santi w jènjan, men sa pa ka mennen w jènjan pou sa. Ok, sa e. Pandan m chita nan baz la epi m jwenn nèg yo te gon rès bagay nan men yo, epi nèg yo fin ban mwen, pandan yo fin ban mwen lan, ki fè m reyaji avè w konsa. Ou kwè sa? Wi, boo. Jis devan Bondye, sa m di w la se sa. Paske m pa wè yon moun tankou w m pral bay manti. Paske depi m ba w manti, m pa wè ki moun m ap bay manti l atè. Paske yon bèl moun tankou w. Fò w va eskize m pou sa k te fèt la cheri. Anben ok, dayè kòm ou di m sa, m pa gen pwoblèm avè w men al chèche travay pou fè, lè w gen moun ou prete nan men moun nan fòk ou konnen prete l te prete nan men w, remèt li, pa kanpe nan lari, dayè nou pa Ayiti ok, si nou te Ayiti, Ayiti t gen bagay tèt anba sa yo, men nou nan peyi etranje kounye a, chanje mantalite w. Vrèman vre cheri, vrèman sa w di a enpòtan, men ou pa janm di m èske ou padone m oubyen ou pa padone m pou sa m te fè a. Kiyès mwen ye pou m pa ta padone w? Jezi ki Jezi, Jezi padone. Kiyès mwen ye mwen menm pou m pa ta padone w pou sa w fè a? M te gentan padone w depi nan menm jou an. Paske m te wè w pa konn sa w fè a, ni sa w di a tou. Ou ka ban m non w silvouplè si sa pap deranje w paske si w padone m fò m ka konn non w, fò w ka konn non m. Non pa m se Evna. Waw! Donk ou se yon bèl ti jan Bondye voye Evna. Mwen menm non pa m se Sonsonn. M pa konnen si sa ap deranje w. Ale, n a gentan pale sou sa. Fè m kado nimewo telefòn ou. Yon lòt pwochèn fwa lè nou wè, n a pale sou sa. Silvouplè, fè sa pou Bondye. Byen, ok.